Se yon reyèl plezi pou nou kapab ansanm avè nou pou yon nouvèl videyo. Kote ke nou di a tout moun ki te renmen kontni oparavan ke nou te poste yo. Sa vle di, nou wè vrèman vre, travay la ap fèt. Paske, nan kominote nou an, sa vle di nou bezwen de jèn, sa vle di menm si defwa ou pa wè kòman pou kòmanse, men eseye kòmanse, menm si nou konnen kòmansman an difisil, se vre. Sa vle di men se ansanm, jan ke nou te di nan byenvni videyo lan, kote ke se ansanm ke nou pral fè travay la. Sa vle di konsa, pote sijesyon yo, pa rapò de sa, kòmante, kòman nou wè videyo yo. Se sa k ap fè ofiyamezi a chak videyo ke nou gen pou nou fè, w ap wè ke gen yon amelyorasyon ki fèt nan yo. Sa vle di, menm si se difisil, men n ap avanse kanmenm. E se vrèman enpòtan. N ap prezante w yon sijè ki vrèman enteresan, menm si ki pa twò long tou, men sa vle di ke, m panse ke ansanm avè jan de kontni sa yo, m panse ke nou ka avanse. Sa vle di aswè a, n ap wè se nan lè leswa ke m toujou fè ti videyo yo, paske pa gen tan vrèman, fò al travay, si w pa travay, ou konn tout sa k ap gen si w pa travay, konprann? Sa vle di nou gen yon sijè ke nou pral pale de li ki vrèman enteresan. Manipilasyon nan yon relasyon. Defwa w ap wè plizyè bagay ki prezante nan relasyon yo. W ap wè vrèman e manipilasyon nan maryaj, manipilasyon nan menaj, manipilasyon nan fiyanse. Sa vle di ke w ap wè manipilasyon totalman plizyè kote. Sa vle di si pa egzanp, ou gen moun nan la w ap viv ansanm avè l. Sa vle di ke an amou, li gen kèk bagay yon moun fè w, ou sipoze padone l. Men konsa tou, lè w twò obsede, defwa moun nan fè w yon bagay ki pa bon. Malgre se li menm ki fè w bagay la ki pa bon, men i vle pou pran tò pa l la, pou ba l rezon. Defwa, ou konn gen moun ki tèlman obsede de fi a, ou di mwens de gason, yo pa vle pèdi moun nan. W ap wè, yo toujou, fi la oubyen gason an toujou gon sans de manipilasyon ki fè nan sans sa. Si pa egzanp tankou fi a fin fè w yon bagay, ou gason an fin fè w yon bagay nan relasyon ke nou genyen a de lan, pa bliye, relasyon fi ak gason se yon bagay ki vrèman koute, ki vrèman enpòtan. A chak fwa ke gon gason k ap chèche yon fi, ou di mwens yon fi ap chèche yon gason, sa vle di fò w chèche yon moun pou ki fè pati vi w, pakou ke w gen pou fè nan vi w la, èske moun sa totalman ap ka akonpanye w. Sa vle di, lè gon moun, ta pa egzanp, w ap chache yon moun pou fè vi w, ou pa dwe chèche yon blese de gè. Blese de gè, yon moun ki awogan, yon moun ki pa prè pou padone. Sa vle di, ou pral karakterize, vi yon gason karakterize, sa pral depan ki kantite fi ke ou chwazi ki pral akonpanye w nan wout ke ou pral fè a. Sa vle di ke, si pa egzanp, tankou nou nan yon relasyon, w ap viv ansanm avè fi lan, sa vle di fò gen yon ansanm de respè ki prezante anndan relasyon an. Sa vle di ke ou pa sipoze, lòske fi la fè w yon bagay, epi ou menm, ou sipoze gen yon karaktè dòm, lòske ou pral poze li kesyon sou sa ke l fè a, li menm, pou l pa santi l tèlman fache, w ap pale ansanm avè l, epi gen yon ansanm de silans ke l fè, lòske l fè w yon bagay ki pa bon, silans sa w wè l fè a, lè w ap pale ansanm avè l, kote ke pou ta kesyone l sou sa ke l fè a, pou l kapab reponn ou, ebyen w ap wè gen yon ansanm de silans ke l fè, jis pou l pa reponn ou. Men di moman ke ou menm, ou pa vle gen pwoblèm ansanm avè moun nan, w ap wè vrèman an reyalite, Sa vle di, ou poze l kesyon an, li boude sou ou, ou bezwen yon bagay nan kay la, li pa pale ansanm avè w. Sa vle di jis pou, paske nan sans ke, lòske w ap poze li kesyon epi li menm, li santi l tèlman jennen, li pa anvi ba w esplikasyon sou sa k pase a. Enben, lòske ou menm ou wè l fache nan sans sa, epi ou menm se yon moun ki tèlman obsede ou pa vle moun nan fache, enben, l ap manipile w nan sans sa. Epi lè w gade ke ou wè li pa vle pale ansanm avè w, ou pale avè l nan kay la, nou kouche nan menm kabann, sa vle di anyen pa mache, jis pou l ap jere sitiyasyon. Men ou menm ki vle pou l vag sou sa ki pase a, enben sa w oblije fè, ou oblije vag sou sa. Enben sa se yon stil de manipilasyon ke li menm li fè w pou w kapab bliye sa ke l fè w la. Paske tankou, pa egzanp, si tout fwa yon moun ou bezwen yon moun pou fè vi w, yon gason oubyen yon fi, ou bezwen yon moun pou fè vi w, sa vle di fò w evite jan de manipilasyon sa yo, moun nan ka komèt yon gaf, ou di mwens li komèt yon betiz, men pou vi ke l konnen, li trè entelijan, li gen yon fason pou l manipile w, depi l ale nan sans sa li konnen w ap obeyi, men l toujou ale nan sans sa. Pou l kapab manipile w pou w obeyi. Depi l konnen se nan sans sa ke l ale, w ap toujou obeyi, w ap toujou bese, ou p ap janm nan replike ansanm avè l. Sa vle di men ou menm ki ap viv nan yon relasyon, si tout fwa ou menm ou pa vle jan de manipilasyon an, fè le kontrè. Sa vle di si tout fwa li menm li vini nan kay la, li boude sou ou, sa vle di ke se renmen ke nou renmen, nou chak gen yon vi ke nou te genyen, nou pa t leve menm kote. Sa vle di se yon antant ke n ap chache pou nou wè si nou ka fè wout la ansanm. Sa vle di vi a de se pa yon bagay ki fasil. Se pou toujou evite ou menm gason pou pa pran nan jan de manipilasyon sa yo. Lòske li menm li konnen lè l fè yon bagay, li konnen ou menm ou pral fache de sa ke l fè w la, enben l ap toujou chache nan sans pou l manipile w pou w pa reyaji sou li. Li gen yon mo ki rele stonewalling, sa vle di se manipilasyon totalman. Sa vle di lòske ou menm moun nan fè yon bagay epi w ap kesyone l pou ba w esplikasyon sou sa ki pase a, sa vle di w ap wè li santi dan lanbara, li boude sou ou, li nève sou ou, ou gen yon bagay w ap chache nan kay la, ou mande li, li p ap janm pale ansanm avè w, li senpman oubyen li ka pran li mete li la. Sa vle di gen se de jès, gen se de siy ke l ap prezante, e men ou menm ki pa vle jan de bagay sa yo, kisa w ap fè? W oblije ale nan sans pou padone e pou pran tò ou bay rezon. Fò nou evite jan de bagay sa yo. Dèfwa, si tout fwa tankou fi a gen yon bagay li fè w, sa vle di nan yon relasyon, se dyalòg. Konprann? Lòske gen dyalòg, m panse gen anpil bagay ki ka rezoud. Men nan menm dyalòg la, li menm, si tout fwa li pa anvi reponn ou, enben l ap toujou fè nan sans ke pou l toujou manipile w, li fè w resanti ke sa ke l fè a, si li rete li fè silans ansanm avè w, li pa pale ansanm avè w, sa vle di gen se de konpòtman ke l afiche, pou ou menm pou pa janm rive nan sans pou w ka rive a atenn a kesyon ke w gen pou poze la. Lòske li fè silans, ou poze l kesyon li p ap reponn, sa vle di ke se nan sans ke l ap manipile w, ou p ap janm ka ateri pou w kapab rive konnen egzakteman sa ki pase a. Sa vle di fò nou toujou, mesye, bon jennjan yo, bon demwazèl yo, fò nou evite pran nan jan de manipilasyon. Se pa paske yon moun renmen w, ou di mwen, ou renmen yon moun, epi pou ou asepte nenpòt bagay nan men l. Pa gen anyen ki di sa. Sa vle di, lòske ou menm, ou se yon imen, sa vle di tout moun gen san nan kò yo, ou konprann? Sa vle di fò w chache de bagay k ap vrèman enpòtan, k ap vrèman enteresan pou kapab pèmèt relasyon sa a avanse. Konprann? Sa vle di si tout fwa li menm li vini, w ap wè l nan sans ke, w ap wè l nan sans ke li pa anvi, li pa anvi pale sou tout bagay sa yo, chak fwa ke l fè yon bagay, li pa anvi retounen sou li. A chak fwa ke l fè yon bagay, ou wè l pa anvi retounen sou li, ou menm, pouvi ke ou bezwen lapè nan fwaye a, ou bezwen pou gen yon antant pou nou toujou rete ini, enben ou toujou ou menm, ou toujou bat nenpòt sa l fè w, bon ou gade sa au blanc des yeux jan moun yo renmen di l la, sa vle di ou pa reyaji. Men osito ou tan, a chak fwa ke l fè jan de bagay sa yo, sa vle di ou demontre ke ou se pa yon moun ki gen karaktè. Se pou nou pa pè pèdi yon moun, lòske ou gen yon relasyon ke w ap bati, sa vle di fò w, depi nan baz pou kòmanse avèk de bon wòch, w ap wè lè moun yo konn ap fè kay, yo toujou ale, yo mete nan fondasyon, yo mete bon wòch, gwo wòch, se li menm k ap, yo di w se gwo wòch yo, se yo ki kenbe kay la. Enben ou menm, nan baz relasyon yo, se pou toujou fè dyalòg, ou ka toujou mete gwo wòch nan baz la. E gen se de deriv lè w rive oparavan, se pa lè w fin marye, nou gen konbyen timoun, se lè sa ke ou pral rive, epi gen se de tolerans fò n pa fè yo. Se pa paske w renmen yon moun pou w ap tolere l nan seri de bagay. Konprann? Sa de fò nou evite jan de bagay sa yo. Se yon pakèt sans de manipilasyon. Manipilasyon totalman. Manipilasyon nan menaj, manipilasyon nan maryaj, manipilasyon tout kote, manipilasyon. Sa de fò nou evite jan de bagay sa yo. E n ap fè nou pa de, a chak fwa ke nou pibliye yon videyo, Sa vle di si tout fwa yon moun, ou mèt kite yon kòmantè. Kite kòmantè yo, sa vle di pou nou wè kòman sa ap pase. Sa vle di, tankou, m pral di konsa, se pa mwen menm sèl ki pral fè show la. Konprann? Se pa mwen menm sèl ki pral fè show la. Se yon ansanm, nou ansanm ki pral fè show a. A chak fwa gen yon bagay ki te pale, a chak fwa gen yon videyo ke nou te mete, sa vle di fò gen yon ansanm de sijesyon, kritik, sa vle di tout sa yo ladan, sa va pèmèt ou menm, a chak fwa ke w lage yon videyo, gen yon ansanm de aranjman ke ou menm w ap fè, sa va pèmèt ou avanse. Konprann? Sa vle di, pa totalman lè w gen yon domèn ke w rantre ladan, e menm kote w rantre ladan, ou vin yon espè. Majorite nan nou ki pa vle avanse nan yon domèn, sa vle di nou pè echèk. Nou pè pou yo pa di, a, ou fè tèl bagay, li pa bon. Men ofiyamezi w ap avanse, epi w ap gen yon ansanm de matirite, epi konsa ke n ap avanse, e pou n ka rive atèm a sa ke n bezwen. Nou di yon gran mèsi enfiniman, paske ni ou sa, ni ou, sa pral depan ki kote, ki lè ou pral gade videyo sa. M panse ke pèdi yon ti tan gade videyo sa, m panse ou p ap sòti pèdan, w ap aprann kèlke choz kanmenm. Nou renmen nou, e n ap toujou travay, fè tout sa ki depan de nou, pou nou kapab pote de kontni ki vrèman enpòtan, k ap ede jenès la pou nou kapab avanse. Et je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt nouvèl videyo ki pi bèl ke sa. Tchaw tchaw.